Mèt Nèdò, le juge d'instruction, nan kòman nou ta kapab di, kòman la mission ou du moins le rôle du juge d'instruction kapab enfliyanse e nou ta kapab di an kèlke sòt la perception, nou ta kapab di la perception de l'état de droit en Haïti. Kòman sa kapab fèt? Bon, yon jij denstriksyon dabò, avan mwen reponn kesyon sa a, n ap pran de sitiyasyon grav ke anpil jij ki vle travay jwenn sou wout yo. Anpil fwa, ou jwenn politik la anvayi sistèm jidisyè Ayiti a. E ankò plis menm, mèt Nèdò, paske m wè kesyon an tèlman, tèlman, jisteman, m wè kesyon an tèlman enpòtan, m vle fè yon ti ajou ladan l, ou va, de tout fason, ou va padone nou, ou va eskize nou. Sa nou vle pou oditè yo byen konprann emisyon sa. Nou ta kapab di kòman wòl jij enstriksyon an kapab enfliyanse la pèsepsyon de eta de dwa nan peyi a, e an plis pou l ranfòse, ou di mwens nou ta kapab di pou l mete konfyans lakay jistisyab yo nan sistèm jidisyè nou an. Ebyen, se sa m pral reponn ou. W ap pèmèt mwen site non yon majistra pou m kapab ilistre pa rapò a sa m di la. Aucun problème, Maître Lindor, vous êtes avocat, majistra l fè pati de sistèm nan, ou kapab. Se pa rapò a kesyon w poze a, pou enspire moun yo konfyans, paske jodi a, si gon kote gon anpil dezòd fèt, se nan sistèm jidisyè la. E w ap jwenn anpil moun pa fè sistèm sa konfyans. E kesyon tèlman gen sans, lè w pale de yon jij denstriksyon, kòman l ka kontribye nan eta de dwa, pa egzanp, m ap pran jij Morin. Men jij Morin, w ap jwenn jodi a, anpil moun ap pale de li, kisa w konnen? Se paske se yon jij ki plizoumwen travay, ki respekte lalwa, ki pa pran dikte, sitou nèg politik yo, ki vle fè travay li. Nou pa di gen moun ki pafè, sètènman ka gen ti pwoblèm, men w ap jwenn jij Morin toujou voye yon sinyal. E tèlman politik la anvayi sistèm nan, nèg yo pa vle gen eta de dwa vre, w ap jwenn gen de dosye serye, lè se jij Morin k ap vini di, a m gon ti espwa. Paske se jij Morin. Gen lòt toujou wi, gen lòt jij toujou wi, men yo ra, yo minim. Jisteman, pou egzanp, se kanmenm, se yon pwototip, yon pwototip de majistra serye ki nan sistèm nan, men majistra Morin n'est pas l'unique magistrat sérieux au niveau du système judiciaire haïtien. Sa se klè. La, lè yo wè se li k ap travay, yo di, a, ka gon ti espwa. Men, lè w wè jij sa ta vle rive yon kote pou l bay yon rezilta, atak. Lè m di atak la, w ap jwenn Leta menm si krim sa ka remonte avèk des crimes d'État, oubyen des acteurs de l'État ki patisipe nan krim nan, w ap jwenn jij sa, menm yon bon machin blende yo p ap ba li. A tèl pwen, menm lè jij la pèsekite yo tire sou machin li, paske jij Morin nan kad dosye l ap mennen, gen ankèt enstriksyon, lefètke se yon jij ki vle, paske gon kote jij la ap rive, ve ve pa, y ap arete w atravè òdonans li kanmenm. Men, lè yo santi jij la ka rive la tèl kote sa, w ap wè yo lage bandi. Bandi ap atake kay li, bandi ap atake machin li. Ò, mwen konnen gen jij, m ap pran yon lòt egzanp ankò, yon lòt majistra m konnen, yo te dezinye l sou dosye ansyen prezidan Jovenel, feu, regrete memwa. Men majistra sa fè dè egzijans, li di pou m ta pran dosye sa, e m konnen li te ka bay rezilta vre. Majistra a di m ap bezwen yon bon machin blende, m ap bezwen yon mwayen pitit kès ki gen yon sòm kòb ki disponib, paske yon jij enstriktè li bezwen mwayen pou l travay. E mwayen sa li bezwen, mwayen ekonomik, mwayen sekiritè, tout antre ladan l. Lè l fè egzijans sa yo, kareman yo pa janm rele jij la pou l travay sou dosye a. Paske efektivman, si yo te ba l mwayen li t ap travay, gen de moun li t ap rive touche nan kesyon lanmò ansyen prezidan an. Paske an gwo, fòk nou di sa, il y a certains crimes, il y a certaines infractions, se, an Ayiti sitou, se spaghetti yo ye. Il y a la corruption, il y a, nou ta kapab di certains assassinats, ou du moins meurtres, nou ta kapab di l, se spaghetti ke yo ye. Telespektatè e oditè e Radio Changement FM Defo Rèv, lè nou pale de spaghetti a, kisa nou vle di? Si ou pran on nèg, se gade w ap gade w wè ou mawonnen, w ap pran on pakèt nèg. On pakèt moun ki ekstrèmeman enpòtan, des personnalités importantes, que ce soit dans la politique, que ce soit dans le secteur des affaires, Ke se nan prèske tout sektè. Se youn nan rezon ki fè ke w ap wè genyen de enfraksyon, di mwens gen de krim ki fèt nan sosyete a ki rete enpini. Paske gen de moun, si yo reyèlman ap fè yon travay konsekan, ou di mwens lajistis ap travay sou dosye a vre, peyi a ka kraze. Paske poukisa peyi a ka kraze, gen de moun, ou di mwens e pa yon moun non, gen de gwoup de moun ki enplike nan yon tèl dosye, ou prèske wè ou pa gen peyi ankò. Sa vle di se sa k fè gen anpil, nou kapab di telespektatè yo, oditè yo, gen anpil ti enpridans, nou ta kapab di gen anpil ti difikilte pou, jisteman. Sou wout li. E se, lè m ap pale w de mwayen an, se tout sa yo, konsiderasyon sa yo nou fè la. Paske yon jij, si pou l ta travay, fò l ta gen mwayen. Men, fò jij la pa abolotcho. Fòk se yon jij, wè m te pale de kapasite entèlektyèl talè a. Kapasite entèlektyèl, lè w byen fòme sou le plan entèlektyèl, epi ou gon liy, monchè, sa lalwa di w fè a, se li w ap fè, paske yo di nou se esklav de la lwa. Tou kòm nou avoka, nou se esklav de la lwa. Jij la tenu tou a respekte la lwa, a la lèt. Ò, gen jij, jan m di w la anpil fwa, nou konnen yon majistra pa gen dwa fè grèv, men lè y ap fè, lè y ap fè grèv, si w konsekan a tèt ou kòm majistra, ou pa gen dwa antre nan grèv sa, paske yo gon prensip ki di, ou pa ka solidè dan le mal, mèt. Si m konnen paske w se zanmi m w ap fè, w ap fè grèv paske m se majistra, ò lalwa entèdi, ou pa gen dwa fè grèv. Ò, si m pa gen dwa fè grèv paske m te prete, m te prete sèman pou sa kòm majistra. Ò, si m prete sèman pou sa, m teni a respekte sa m te prete kòm sèman an. Donk, lefèt ke m fè l, m pa gen dwa paske w se bon zanmi m, w ap fè grèv, m solidè avè w. Non! Depi se yon bagay mal, nou pa ka solidè ladan l. Ò, yon jij denstriksyon, nou di, kapab an tèm de responsabilite, li gen anpil travay pou fè. E nou di tou, si sistèm jistis la fò, ap gon peyi ki fò. Si sistèm jistis la fèb tou, ap gon peyi fèb, mèt la. Bon, e nou ta kapab anchene avèk premyè kesyon an, men èske ou kapab pataje avèk nou prensipal, nou ta kapab di, e difikilte yon jij denstriksyon kapab fè fas nan kad yon dosye ke l ap enstwi, sitou isit lakay nou? Premye obstak, se dabò fenomèn banditis. Yon jij denstriksyon, li mèt ta gen 4 nèg ak gwo kalib nan men l, pou l mennen yon ankèt ki gen de grande envergure, ki gen anpil enterè, 4 nèg pa sifi. Bon, jan m souvan pran l, gade kòman yon ansyen prezidan mouri, avèk pil gad li bò kote l, byen ke gen anpil konsiderasyon pou n ta fè jan bagay la fèt la. Premye obstak la se obstak sekiritè. Jij la sipoze dabò byen sekirize, epi fòk li gen mwayen, paske ou pa ka yon jij denstriksyon pou ap travay, ou nan fèm kay, oubyen ou pa ka manje. W ap jwenn de gwo òf. Se yon ensekirite tou sou le plan ekonomik. Paske pou mennen yon ankèt, w ap jwenn gen anpil moun k ap vin ofri w sak lajan. Anpil fòt sòm ka ofri kay, ka ofri w machin. Men fas a tou sa, mèt, letik, la deontoloji di, hey, pa rapò a tou sa yo, m p ap rantre la. Paske nan peyi serye, kèlkeswa sa w fè ki gen objè de koripsyon, y ap mare w kanmenm, ou p ap ka jwi byen sa yo. Donk, nou di gen 2 aspè, aspè sur le plan ensekirite ekonomik e sur le plan sekirite zam, bagay sa yo, se pi gwo obstak. Twazyèm obstak ou kapab jwenn, obstak gouvènmantal. Ou ka chwazi yon jij denstriksyon ki vle travay, ki vle travay, epi ou wè Leta menm ap bare jij sa a pou l pa rive kote l vle rive a. Sa se youn nan gwo obstak li genyen. Paske lè Leta ap tagèt ou mèt la, se pito w an afè tout moun ou pa an afè Leta.